Salye tout moun, isi Enjenyè Adrien ki avèk ou. Donk nou ap fè videyo sa, se espesyalman pou nou kapab montre w kijan pou kapab navige sou back office ou, kijan pou alèz nan kont Green Gold ou. Jan nou wè l la, se konsa ke sit la prezante. M pral konekte sou yon account pou m kapab ede nou konprann anpil bagay. W ap jis klike sou login. Ok. W ap jis klike sou login pou kapab login nan account ou. Donk, m mete l nan mòd òdinatè pou l kapab parèt byen. Ok. Pou l ka parèt byen, nou wè sifas yo. Donk, la, nou wè ke moun sa li menm li gen 5125 pwen nan bò, epi li gen 50 pwen nan bò. Sa k fè li gen 5125 pwen. Bon, ban m kòmanse anlè pito. Isit la, se kote k make side of team nan, se kote pou kapab plase moun yo. Piske moun sa binè l gentan ouvri, nou wè anba la, you are qualify on binè, sa vle di l gentan gen yon moun adwat, yon moun agoch ki pran omwen yon eko 25 dola. Ok? Li gen yon moun adwat ak yon moun agoch ki pran pou pi piti yo chak yon eko 25 dola. Donk, sa ap rann binè li aktive. Men kounye a la, moun sila ki binè l aktive a, depi binè l fin aktive, kounye a la, l ap kapab fè kòb nan binè. Kounye a la, nenpòt moun, kounye a la, ki kote l ta dwe plase moun? L ap plase moun kote ki nan bò ki fèb la, ki se nan bò goch li, bò sa. Pase bò sa gentan gen nenpòt 21 moun, konprann? Nan bò ki gen anpil moun nan, ou pa bezwen mete anpil moun ladan. Yon sèl moun w annik mete, epi ou kite moun ap desann ladan. Men bò ki poko gen moun nan, se li menm sèlman ou pral travay. Donk, men kounye a la, se la pou kapab mete moun nan adwat oubyen agoch. Donk, nou pral gade èske moun sa li menm, li mete moun ni agoch. Paske, men ni, donk, nou wè side la, nou wè side of, se left li ye, left vle di goch. Donk, nenpòt moun li gen ki enskri, l ap tonbe agoch. Konprann? Gen yon bò ki rele bò debòdant, tankou nan bò ke moun ki mete w la, bò l ap travay la, se bò sa a ki pral ba w pwen. Èske w konprann? Moun pral vin desann ladan l pral ba w pwen, lè sa a ou menm, ou pral fè anpil pwen. Kisa ankò? Men eko a, eko a se yon eko 25 moun nan pran. Konprann? Sa e kontra, kontra yon eko 25. Donk, kisa ki ankò? Sa se referans, moun ki antre sou lyen l dirèk. Donk sa e kòb li fè sou referans. Team bonus lan, se kòb ou fè nan binè, li poko fè kòb nan binè, li pral fè kòb aswè a la nan binè, l ap fè 5 dola paske 50 dola. 50 pwen li genyen nan bò fèb li, ebyen se 5 dola l ap fè nan binè a. E answit, daily bonus la, sa se bonus 40 santim yo ba l chak jou a. Ok? 40 santim yo ba l chak jou a, se li menm ki rive nan 4 dola, 4 dola 40 la. Ok? Kote yon moun ap travay pou nan yon biznis serye konsa, pou ale, pou ap pran 40 santim chak jou, e menm si yo fè 12 an y ap peye w, ki kòb w ap fè nan biznis sa? Donk, il faut que nou kapab travay, il faut que nou kapab met moun nan biznis lan, paske biznis lan serye. Moun ap antre nan lòt biznis ki pa serye, ebyen sa serye, nou menm, nou pa sipoze jwe avè l, e pou n antre, bay li toupatou, paske Green Gold ap byen pase. Donk, nou pa konnen alavni kisa l rezève, men pandan l ap byen pase, ann pwofite l o max. Ok, donk, sa se kantite kòb moun nan fè an tou. Ok, kantite kòb li fè an tou. Donk, ou wè se li menm ki sou balans li la. E kantite kòb sa ou gen dwa wè li ogmante, ou gen dwa wè li 100 dola, 1000 dola, eksetera. Epi, ou pa wè li sou balans lan. Paske si moun nan retire l, y ap toujou bay la ki kantite kòb moun nan resevwa. Li te mèt resevwa kòb la depi lè w upgrade avè l, donk y ap toujou mete ki kantite kòb li resevwa, ki kantite kòb li envesti. Donk, se sa ki platfòm nan. Nou pral nan meni an pou n kapab fè yon koudèy, pou n kapab montre w ki kote. M te deja di ankò, bon, m potko di sa. Isit la se link ou. Lè w ap mete yon moun nan biznis lan, se link sa. Eskize mwen. Ya. Lè w ap mete yon moun nan biznis lan, se link sa w ap kopye, w ap annik klike men w sou de ti fèy sa yo nan kwen an la. Oubyen tou, w ap tape men w sou link lan dirèk, epi ou fè kopi, epi w al voye l bay moun nan, pou moun nan kapab enskri sou link ou. Epi, la anlè a, m te deja di nou, se kote ke w ap fè moun nan, ok? Sa e kote ke w ap fè moun nan sayi, e se kote w ap plase moun nan, konprann? Ou plase l agoch oubyen adwat. Donk, kòm se agoch ki pa gen moun, se agoch l ap travay. Gen pil pwen adwat, konprann? Li gen nenpòt 5125 pwen adwat, ebyen li plase moun nan agoch pou l kapab fè binè, pou pwen yo kapab ekilibre. Ok? Donk, nou pral ale la nan 3 ti bar sa yo, konprann? 3 ti bar sa yo pou nou kapab navige nan meni an, pou nou ka montre w kijan pou kapab upgrade. Jan pou kapab upgrade, w ap klike sou upgrade eco. W ap klike sou upgrade eco la. Konprann? Lè w klike sou upgrade eco, w ap wè li bagay. M te met sa sou upgrade otomatik. Donk, li di m mwen rete 0,000 pou moun sa kapab pran baril. Men m di baril. Hey! Tèt chaje. Pou moun sa kapab pran eco 50 la. Ok? La, moun sa pa, apèn li ka rete yon 5 dola pou l pran eco 50 la. Ok? Donk, ban m cancel kòmand lan. M cancel kòmand lan. Ou ka fin mande yon kòmand epi w cancel li. Wè la, li di w si w ap pran eco 50 lan, se 25 dola w ap bezwen. Si w ap pran 100, w ap bezwen 75. Bon, se nòmal, ou te gentan genyen eco 25. Donk, se diferans lan w ap bay. Men, y ap tou pran sa nan sòl la tou. E sa k fè moun sa, se apèn 5 dola li ka gen bezwen pou l kapab pran 50 lan. Ok? Donk, moun ki sou biznis tout bon vre a, toutan l pa rive nan eco 1000 lan la a, li p ap kanpe. Ok? N ap avanse. Lè w ap klike, lè w ap chwazi eco a, w annik klike sou Select Eco. Tankou lè w nan 25, w ap pran 75, w ap pran 100 an, chwazi Select Eco. Konprann? Ok, ou fin chwazi Select Eco, yo di w men konbyen w ap gen bezwen pou kapab, w ap gen bezwen 0,030 907 Bitcoin, bon, m te ka di Satoshi, pou kapab voye sou adrès sa. Konprann? Pou ka voye sou adrès sa. W ap kopye adrès la. Ou kopye adrès la, epi w al nan Coinbase ou, ou soti. W al nan Coinbase ou, nòmalman, kote ke ou gen Bitcoin nan. W ale. Ok, lè w rive la, men Bitcoin nan, donk m pa gen kòb sou sa. Klike sou li. Konprann? Ou klike ankò, epi ou klike sou anvwaye. Ou di anvwaye, epi ou klike sou ti flèch sa pou ka mete l an Bitcoin pou retire l an dola. Ou pwen 000 98, konbyen, kòman l te ye? 98 907, epi ou ale, ou mete 907, epi ou klike sou kontinye. Sa e pou moun k ap itilize Coinbase yo, klike sou kontinye. Wè, li di w, you need to top up. Sa vle di ou dwe rechaje kont Coinbase ou paske kòb la pa sifi, yo pa ba l kontinye. Ok? Donk, pou sela, nou ap kase tèt tounen, se yon demonstrasyon. Epi, ou ta pral kole adrès la, epi baton dan la klas. Donk, n ap avanse. Donk, se konsa. Alò, depi ou annik fin voye kantite Bitcoin nan yo di w la, nan adrès sa a ke yo ba ou a, ou fini. Ok? Ou fini, ou pa bezwen nan fè anyen nan kont la ankò. Tann li konfime sou wallet ou, epi lè l fin konfime sou wallet ou, lè sa, jan m te kapab di, lè l fin konfime sou wallet ou, se lè sa, wa wè l aktive nòmalman, otomatik. Paske pa gen anyen ki pa otomatik sou sa, tout bagay otomatik, depi kòb la rive, l ap upgrade nòmalman. Lè w gade w ap wè ou vin gen yon Eco, Eco ou te seleksyone a, li menm ke w ap jwenn. Ok? N ap cancel li. Ok, n ap fè back. Nou pral nan network. Pou n kapab montre w, ou klike sou network, pou n kapab montre w kijan pou kapab wè moun ke ou mete nan biznis lan. W ap klike sou My Indication. Epi lè w gade w ap wè lis moun yo la, sa ki aktive, sa k poko aktive. Wè yo, moun sa mete 5 moun, gen 3 k aktive, gen 2 k poko aktive. Donk pou sela, 2 k poko aktive yo, sa toujou bon pou pale avè yo, pou yo kapab aktive. Epi pou biznis lan ka mache, donk si moun nan pa prè pou l envesti, pa di l li pa menm bezwen enskri, paske se moun ki biznis k ap fèt, se pa jwèt ki genyen nan Green Gold. Se pa jwèt ki genyen nan Green Gold. Lè w sou sa ou bezwen tounen, w ap klike sou 3 ti ba, epi w ap klike sou dashboard. Ok? Ou klike sou dashboard. Donk la, ou wè ekran w nòmalman devan w. Ok. Yon dènye bagay m ap montre nou pou m ale, se financial. Network la, nou pral nan binary. Ayayay. Network, nou pral nan binary. Ayayay. Li ban m endikasyon. Wi, men binary. Yon binary. Donk, men moun nan. Epi men bò goch li. Ok. Men bò dwat li. Donk, sa se moun sa yo, se moun ki poko aktive. Men moun ki wè ki gen eko. Yon eko sou kont yo. Moun sa yo se moun ki aktive e ke yo pran eko a. Ok? Donk, n ap fè back. Ok, ki kote nou prale ankò? Nou prale nan kesyon de retrè. Ou pral nan retrè, ou pral nan financial. M pa konn si pa w la se an fransè. Ay, ay, ay. Sa la bay ti pwoblèm. Nou klike sou sa, n al nan financial. Epi, lè n al nan financial la, gen 4 sou meni. Nan 4 sou meni sa yo, extract la, li menm, extract la, li la pou l kapab montre w kòb ou fè. Si gon jou yo pa peye w, w ap wè si yo pa peye w jou a. Konprann? Si gon retrè ou fè, y ap mete l nan extract la. Si ke ou resevwa yon kòb binè, y ap mete l. Tout kòb ke ou resevwa, kòm si m te ka di w, yo ba w kòb li a lè w resevwa l avèk dat li. Donk, n ap klike sou extract pou n kapab bagay. Wè? Men moun sa, li te resevwa 7.5 dola, se pou yon bonis referans ke l te resevwa l. 0.4 la, wè, daily carbon bonus. Sa vle di daily carbon bonus lan, se bonis yo ba ou chak jou. Se bonis yo ba ou chak jou de dimanch a jedi a. La, li resevwa yon 3.75. 3.75 lan se yon moun ke l te mete ki ba l bonis sa. Apre sa, w ap wè tout 0.4 yo, se bonis li jwenn chak jou. E w ap gad dat yo pou kapab wè ki jan pèyman an fèt. E yo kòm si m te ka di yo fè rezime de tout sa ke ou menm ou jwenn. Afè yon moun di li pa jwenn kòb jounen, eksetera. Ou te mèt p ap veye kont lan. W ap jwenn kòb ou. Se jis al nan dat la pou kapab wè moun sa, li touche 3. Konprann? Li touche 3. Men ni. li touche 6, 5, 4, 3, Konprann? Kounye a la, l pral touche 7 aswè a. Aswè a se 7 li pral ye paske l ap gentan lendi pou yo. Donk, sa e lè w al gade rezime tout sa w resevwa, tout sa w retire, eksetera. Donk, la, nan dezyèm nan, yo di aktive yon zanmi. Nou pa bezwen menm al sou li paske bay aktive zanmi sa, e pa kont, se pa kont balance ou w ap ka aktive zanmi an. Se a kont BTC a. Pito w tou aktive zanmi an dirèk ou fini. Nan depo, ou kapab fè depo pou aktive yon baril. Ay, m klike sou withdraw. M klike sou withdraw, ban m retire li. Se depo. E piti l piti, wi. Ok. Depo. Ou gen dwa al fon depo la. Sa e lè moun nan t ap aktive, kòb li te voye a, se li menm sa. Ok? Donk, kòb sa gentan itilize. Men w ka depoze yon kòb sou kont ou pou kapab aktive yon baril. Ok? Lè w fè depo a, lè w fin fè depo a, l pral retwouve l la a. Ok? Men depo sa w pap ka pran l. Depi w fè yon depo, tankou ou aktive yon baril 50, ou fè depo 25. Enben, y ap met depo a la pou ou. W ap upgrade pou 100, ou gen 25, ou kapab lage yon 25 dola la, ou lage yon lòt 25, oubyen ou lage yon 20, ou lage yon 10, jiskaske kòb la kont pou kapab upgrade la. Sa vle di l bay opòtinite menm jan avèk Petronpay pou kapab fè depo sou sistèm nan jiskaske kòb ou kont epi w aktive eko ke ou bezwen aktive a. Ok? Dènye a se withdrawal li ye, se retrè. Lè w ap fè retrè, fò w kapab mete adrès Bitcoin ou. Ok, ou wè la, yo di setting your Bitcoin address. Yo di mete adrès Bitcoin ou. Donk, ou pral nan Coinbase ou. Konprann? Ou pral nan Coinbase ou. Ban m tou setting ni pou nou. Paske se yon videyo konplè ke m ap fè pou nou. Ok? Men anba a la, men la ke w ap mete adrès Bitcoin nan epi w ap fè update. Donk, nou pral nan Coinbase la. W ap klike sou sa a. Konprann? Ban m fè back nèt, paske gen moun ki gen dwa pa wè. W ap klike sou BTC Wallet. W ap klike sou ti kare sa a. Epi men ni, li ba w adrès la. Wè. Ou klike sou copy. Epi, w al depoze l. Ou depoze l la. Ok, ou kole li. Epi, ou klike sou update. Konprann? Ou wè tout bagay klè. Donk, moun sa a gen wallet kounye a. Si l ap fè yon retrè, ebyen, li pral sou wallet li dirèk. M ap klike sou dashboard pou m kapab tounen. Ok? Nou ka vini sou kont nou, men kounye a la, ou wè l pa di, wallet li pa t nòmal, men la, yo pase trè sou li. Kont DFA, pa tèlman bagay pou nou kapab itilize kont DFA, paske kont DFA bay anpil pwoblèm, ou ka menm pèdi kont ou akoz kont DFA. Bon. Si kont ou pa tèlman an danje twòp, ou pa bezwen al nan aktive kont DFA, paske ou kapab pèdi kont lan, paske DFA konn bay pwoblèm a moun ki pa ka itilize l byen, ok? Donk, se te yon plezi pou m te kapab fè tou sa pou nou nan videyo sa. M ret kwè ke l long, men moun ki vle aprann nan, moun ki vle fè Green Gold tout bon an, pou l ka alèz sou back office li, ebyen, l ap gade jiska lafen. Ok, pòte nou byen, e pase bòn nwi. Ke Bondye beni.